fè sa fè m pale anpil pou sa non Sayou? Kapèdi, ban m di w. M pa nan bagay sa mwen menm. Konbyen fwa m ap di w sa? Pa fè m bagay konsa. 14 fevriye sa avè m w ap pase l epi m fini. Pwen ba. Ou toujou pase l a madanm ou, depi fèt rive, desanm, fèt, a madanm ou pase l. Wi m konnen se madanm ou l ye, men mwen menm e mennaj ou m ye, 6 an m gen ansanm avè w, ou ka pase yon fèt avè m tou. Sayou, te m di w. Ou wè ane pwochèn, ou pa bezwen di m anyen m ap gentan konnen kisa avè w m ap pase l. Men pou ane sa a gade, m pap kapab cheri. Ou bliye ane pase, ane ane an ou e sa w te di m? Chak ane ou di m menm bagay la wi. Oh wi 14 fevriye k ap vini se avè w m ap pase l chak ane. Ou wè jodi ane sa, ane sa m pap pran pawòl avè m w ap pase l. Epi. E 6 an m gen avè w Kapèdi? Ok ann fè l yon fason. M konnen se madanm ou, m konnen se madanm ou l ye, men mwen menm ou gen 6 an ansanm avè m, men mennaj ou m ye. Ou renmen m, si w renmen m, ou ka fè yon sakrifis. M panse w ka eseye konprann mwen Sayou. Kapèdi, ou konn sa k pase, ban m tèt mwen tande, ban m tèt mwen. M wè w pran pòz la, ou vini nan maten, w ap vini, kòmsi mwen menm se yon egare, epi ou menm ou vini pou vin ban m pawòl. Ou p ap fè yon pa la ankò non. Ou p ap fè yon pa la ankò. Sayou, m pa gen pwoblèm fè tout jounen avè w. Men m pa ka fè, m pa ka dòmi. Sa vle di non sèlman w ap fè tout jounen an, w ap fè tout nwit lan, w pral lakay ou demen si Dye ve, oubyen nou tou kite. Genlè panse egare m ye mwen menm. Ou wè malgre m pale avè w ou ka konprann. Ou wè 14 fevriye a, ou Pa ban m kenbe sa. Pa ban m kenbe sa. Sa fè 6 an wi m gen ansanm avè w. Chak ane, chak ane, chak ane pou gon sèl chanson. Chak ane pou ap di m yon sèl bagay. M poko janm pase yon 14 fevriye avè w, sa. Nèboule m. M poko janm pase yon 14 fevriye avè w. Non. Non. Chak, m pa toujou vini lajounen, sèlman leswa m pa kapab la. Mwen menm m p ap pale de lajounen. Lajounen pou mwen pa 14 fevriye. Lajounen pou mwen e 13, 13 edmi. 14 fevriye a se nan nwit. Nan nwit, bò 8, nevè, dizè, onzè, onzè yo. E sa k pou, e sa k 14 fevriye pou mwen menm. Afè, afè bagay jounen w ap vin di m nan la, mwen m pa nan bagay sa. Gade yè m di w, yè m di w konsa m pa gen pwoblèm pou 13 fevriye a, m ap pase 13, 13 la pi enpòtan ke 14 la, e li w jwenn avan. 13 la pi enpòtan ke 14 lan. Ou pat bay madanm ou l. Si l pi enpòtan pou te bay madanm ou l. M ka chwazi pou m bay moun m pi renmen an wi. Lavi e tou. Epi je l chèch. Ou wè Kapèdi mwen menm, m pap tounen sou desizyon m. Yo met yon televizyon la ou pap menm ouvri l menm. Yo bay maten m ap tande nan nouvèl, m kwè yo repòte 14 fevriye a, yo voye l pou 14 mas. Kiyès ki te fè nouvèl sa? Yo voye 14 fevriye a pou 14 mas. Kiyès ki te fè nouvèl sa? Ou menm ou kòk ki fè nouvèl la? Ou pap gade televizyon sèlman sou Premye nouvèl. E nan bouch ou sèlman m ap tande jan de bagay sa yo. Antouka, Kapèdi, chak ane s on sèl pawòl, chak ane s on sèl pretèks. Mwen menm mwen di w sa deja, ou pa pase jodi ansanm avè m bèl sware bagay sa yo, nou kite. Ou panse oblije ap nou kite a sa yo? Tout bagay se kite, tout bagay nou ranje. Bon jan nou ka, tout bagay se kite. M pa nan bagay sa. Nou gen 6 an. Kapèdi, chak ane m ap pran sa nan men w. Ou byen di l 6 an, m gen 5 an, ane sa fè nou 6 an, kounye a w sòti pou fè m menm bagay la ankò? Ou sòti pou fè m menm bagay la ankò? M p ap pran sa nan men w. M ale, m ap tounen. Sa vle di, ou wè, ou met pye w deyò a la mwen menm avè w nou fini. E m konnen w pa ka kite m, ou pa ka kite m, m mèt wè w ap fè skandal madanm ou sesi sela, tout sa e nan bouch, ou pa ka kite m. E si m pa met pye m met men m? Ok, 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 talè, talè. M di w sa deja, mete w pye w deyò a la nou. Sa yo konnen m renmen w anpil, pa vre? M konn sa. Mwen gen yon plan pou m pase 14 fevriye avè w. Men fò w apiye m 100 pou 100 lè fini, kòm m konnen tou, m konnen ou gen kran. Li gen danje ladan l tou. But m konnen w pap gen pwoblèm avè m. Ki plan l ye? Men tou sa n ap fè. Avan tou, w ap pase 14 fevriye avè m? Si plan an mache. E m konnen l ap mache. Kounya w kòmanse ap pale. Ou konnen se yon ekip solid nou ye. E kounya k ap di m n ap pale. Wè. M pral sone madanm mwen. Epi lè w ap pale avè m, pa pale m de bagay madanm. M pral sone yon demwazèl. M pral sone la. Kounya. Yon demwazèl. Ou pral sone Dada k ap di. Ok. M pral sone Dada. M ap sone l prive. M ap fè kòmsi yo kidnape m. M ap fè kòmsi yo kidnape m. Ah cheri, ou renmen m twòp. Ban m fè w ti bo pou ou. Wè, kounya w ap pale bebe. M bezwen yon bagay pou m ka chanje vwa m talè. Ou gen kèk. An? Pa gen papye la? Non bebe, pran ti gode sa pito. An wi. Wi, wi, sa pi bon. Eseye. Ok. Eseye, eseye, eseye anvan. Alo. Alo? Alo. Vwa m parèt diferan, wi, pa vre? Yes, ou parèt gwo. E vwa kidnapè. Alo, ban mwen 5000 dola, si w pa ban mwen. Non bebe, e pa sa n ap mande non. Non. Ou rele. Fò w pa kite mwen pale non. Alo? Alo wi, bonswa, se kiyès? Wi, se mwen menm ki madan Kapèdi wi, sa k pase? Oh, mesye yo kidnape w. Kisa? Yo kidnape m? E, talè. Tan, avan w sezi, pran tout enfòmasyon sa yo. Tout sa m pral di w la yo, ou sipoze pote, nan inèdtan ou sipoze pote tout. Mezanmi, mezanmi malere nou ye nou pa gen lajan non. Wi sak pase? Wi mesye. Wi sa map fè? Wi wi. Wap pote yon bwat chokola. Yon bwat chokola? Anhan, yon bwat chokola. M pa di w repete. Wi wi padon. Wap sèlman ekri yo. Wap pote yon boutèy diven. Wi. Wi. E wap pote 200 dola. 200 dola, 200 dola ameriken? E bon lè wap repete, e defwa wap pote yo tou men wap repete. E. Padon, padon, wi, pa gen pwoblèm, map pote yo wi. E pa bliye pote yon bagay pou n ka debouche diven an paske nou pa gen ankò. Ki kote pou m bay yo silvouplè? Depi w fin achte yo, n ap sone w nan aprè inèdtan, bat pou yo gentan nan men w, n ap voye chèche yo. Kòm m wè se yon ti malere l ye, e sa k fè se ti kòb sa a nou pran. Wi, ou ka fè m tande vwa mari m, nou pa fè l anyen silvouplè. Cheri. Cheri, kòman w ye? Yo ban m kou wi. Yo ban m anpil kou bee. Cheri, fè tout sa yo di w fè a tanpri pote yo vini wi cheri. Wi cheri, m pral gade m wè kote m jwenn kòb m ap pote yo vini, m ap pote tout bagay vini bee. Gen ban m pale avè w la gen 2 zam la, gen 2 zam ki pwente sou mwen pandan m ap pale avè w la. Mezanmi yo mete zam nan tèt ou bee. Ok, sa sifi, sa sifi. Mezanmi m gen yon rakwoche wi jezi. Mezanmi m pran kòb la. M pran kòb sa prete. Pi bon bagay ou te ka fè pou wè, wè, kouman ou ye bebe, ki bon kite fi sa pou mwen. Bon. Bebe ou fè yon bèl jès wi. Maryaj la, si tout bagay kidnapin nan pase byen aprè sa na pale de maryaj. Wi sa wi. Kounya nou kapab an fò n tann chokola, fò n tann diven. Fò n tann chokola, n ap pase wè bebe wè sware w ap pase ansanm avè m e premye fwa w ap pase l konsa nan vi w. Sware 14 fevriye sa. Ale dousman avè m wi. Konn tout bagay deja, ale dousman avè m. Paske w konnen m se yon nèg m sere. Chérie. Bébé. Vwala! Kot kòb la cheri? Ba ou l tou? Ah wi, li ban mwen, li ban mwen 200 dola. Bebe, nou pral byen pase. Ouff! Oh Bondye, poukisa se mwen menm? Gwo jou 14 fevriye a, moun yo ta tann yon lòt lè. Gwo jou 14 fevriye a, franchman Kapèdi manke m. Vye peyi sa e pa peyi pou moun rete ah. Ouff! Ouff Jezi m pa ka preche m pa konn sa pou m fè. Mwen te ka pote youn pou piti. Bon. E nou k pou te di l ki stil chokola nou te konn fè l veye. Kounye a w fè matlòt ou ba l chokola. Ay. Bebe, e kòmsi se fim w ap jwe la a? Imajine w. Oh. Genlè si m te mande l plis bagay toujou l t ap pote. Wi. Jezi sa m pral fè senyè mezanmi pa kite yo touye l non senyè mwen ou kwè yo jwenn. jwenn bagay la. Yo mete de zam bò tèt li, ou pa konn si yo pa ba l kou, ou pa konn si yo pa touye l, ou pa konn si l manje. Jezi, sa m pral fè? Bondye pwoteje l pou mwen non, silteple, Senyè. Oh Jezi, si mwen tann bagay la, m ap fou. Mezanmi, Ayisyen mechan. Ayisyen mechan anpil. E nou, ann ale pito. Nan chanm nou prale. Nou prale nan chanm. Ouhou! Ou devan m dèyè. Alo? Wi, Tipa. Kijan w ye? M pa anfòm menm, m pa ka ba w manti, m pa santi m byen, m tèlman gen pwoblèm la. Bon, sa w gen cheri, pale avè m, pale avè m. Yo sot rele m la, yo kidnape Kapèdi, pitit. M pa konn sa. Wi, yo kidnape li, sa yo sot rele m, yo sot fè m pote yon seri de bagay, yo fè m lage yo nan yon tou. Kapèdi di m konsa, yo mete zam bò tèt li lè yo fè m pale avè l. M tèlman gen pwoblèm, m santi m prèske fòl. Ou te fè w pale avè l? Wi, m te pale ansanm avè l, wi. Bon, jodi 14 fevriye a, mezanmi. Ouff, ti bò, m santi m ap mouri, m pa santi m alèz menm. Men cheri, nan kisa m ka ede w? Nan kisa m ka ede w cheri? M pa konnen. Oh, son dlo cheri. Yon dlo wouj. Atansyon wi. Ok. Sante. Sante. Se pa premye 14 fevriye nou n ap fè ansanm? Wi. 14. Fevriye. Premye 14 fevriye nou ansanm. Premye 14 fevriye. Bam! Tande koze. Non bebe. Ok, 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 ok. Ok. Li te bon wi, se jan w fè l la. Sa e pou n pa sou? Madanm wouch, bebe. Romantica. Wouhou! Yo gou men yo pa plen vant non. Se bagay pou te plen vant ou te bezwen? Plen vant men si l plen vant li tap pi bon toujou. Vin manje la bouch ou donk wap just vin. Demwazèl la gen gou wi, chache bagay la. Aprè nou fin fè bèl womans lan. N ap pran tout diven an bebe. Wi, bon. Avan sa. Premye sware nou pral pase ansanm wi. Premye 14 fevriye bebe. Sa w ap di konsa? Chak tan w ap sove di madanm ou dòmi nan travay pou te ka pase l avè l. Ah vrèman? Premye 14. Ou merite sa bebe, sa k fè m fè sa. M ta ka mòde w wi. E sa k rele womans lan? Bebe, eh, bon. Cheri, nan montre sa. Amen, ou pa ka soti kouche toujou, bebe. Fò m ale. Isit, isit, isit la, an avan. M te wè ki lòt bò nan pran kabann nan. Se. Antouka, bebe, m pa regrèt m te fè l. Ebyen n ap fè sa lòt ane. Ou te sou wi, ou kraze bagay, ou kraze yon pakèt bagay la. Ou te bon konnen m pa bwè, m pa konn bwè. Lòt ane, lòt ane n ap gentan gen yon lòt taktik. Nou p ap bay menm. N ap gentan marye, babe. Nou p ap bay menm bagay la. N ap gentan marye. E, e, bon, e, bon, cheri, m prale. Bebe, pridan. Dakò. Depi 6 è di maten li ye la, w ap fè tèt cho sa la. 7 è li ye. 7 è. Ah, ou gen chans. Oh, pa dènye a, ou pa sonje a 6 è m kòmanse ba ou l? Pridan cheri. Mwa. Dakò bebe. Ok bebe. Mezanmi gade yon moman m reviv. M pa t janm panse fè sa menm non Jezi. Ouff kalme tèt la papa. Bebe. Oh! Sa vle di? Sa vle di? Sa vle di? Ou kwè e pa yo lage w? Pa lage yo lage m non. Sa pase? Sove m sove. Talè, tann mwen. Yo fè nwit la ap bat mwen cheri. Sove m sove. Ou sove? Kijan w fè sove? Mako bay bagay yo, moun yo genlè pa tap lage m non. Mezanmi, Jezi. Yo fini avè m, yo fè nwit la ap bat mwen. Yo bat ou anpil? Pa bay la. Dada. Wi. N ap bat pou n kite peyi sa. M ta swete pwochen ane, pwochen 14 fevriye pou l pa pase m nan peyi sa. Paske m te prepare pou m fè bèl womans avè w. Peyi sa m rayi. Wi cheri vin talè. Vin la. Talè, talè, talè. Kiyès nèg sa? Cheri vini. Dada, kiyès nèg sa sot nan kay mwen la? M sot nan men yon kidnapin, Dada, m rive lakay mwen, sa m jwenn? Men, Kapèdi, ban m esplike w sa k pase a non, Kapèdi. Lè m al pot sachè a talè, cheri, yo te mande m yon pakèt bagay. M pote bagay yo ale. Lè m al mete sachè a nan tou kote yo te di pou m te mete l la, genlè, m pa konnen, kidnapè a swiv mwen, l vin jis la. Ou vle di menm mesye kidnapè yo, youn ladan yo vin la? Wi, cheri, l vin jis la. Kounya la li di m konsa, si m konn tout sa pou m fè pou yo ka lage w. Men men m pa t konnen, m mande kisa pou m fè, m prè pou m fè tout bagay. Li di m konsa m gen 2 chwa. Swat yo touye w oubyen li menm li dòmi la. Lè dòmi la kòman? Cheri, li di m konsa si m pa kite l dòmi la l ap touye w. Oh! Li te vin a zam? Wi cheri, li vin a yon gwo toutou zam long, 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 long. Zam nan gwo epi l long cheri, sa son zam 18 li te ye, sa pat ka yon 12. M pa janm sezi konsa Kapèdi. E kisa yo di w ankò? Li di konsa fò m kite l dòmi la ansanm avè m si m pa. Dòmi avè w? Kòman dòmi ansanm avè w la? Cheri, kouche ansanm avè m sou menm kabann dòmi. Li di si l pa dòmi ansanm avè m, y ap touye w. Y ap fizye w, mwen menm m pa t vle yo fizye w. E kisa w fè? Bon cheri wè w vin la, wè w vin avan lè. Kapèdi yo wè lè w sove a wi. E paske li dòmi ansanm avè m la, e paske m fè tout sa l mande. Sa k fè w vin la pou wè w vin avan lè. Oh Bondye!